kote te gon konparezon ant Pedro avèk Kadilak. M pa zanmi Pedro. Pedro se pa yon moun m ap janm pale avè l ankò nan vi m menm. Se pa yon atis m ap janm zanmi menm. Ou wè m di sa live. Se pa yon moun m bezwen menm nan bonjou avè l. Ou konn konbyen fwa yo ban m lajan pou m jwe avèk Djapot, m di non, m pap monte sèn a Pedro pou bagay pèsonèl mwen a Pedro. Ok? Paske depi yon moun, si yon moun ou fè m mal sa pa deranje m. Depi ou fè fanmi m mal, ou fè fanmi m kriye, m rayi w pou lavi. Sitou si m la m te konnen. Men lè w ap gade Pedro ak Kadilak, yo te gon konpetisyon konsa. Kadilak pa gen vwa devan Pedro menm. Pedro konn chante anpil, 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 anpil. Pa di m w ap pale de Esther Djapot. Pa di m w ap pale de Esther Djapot. Esther Djapot pa menm ka chante mizik a se m nan byen menm. Kounye w ap pale m de Esther. Timoun, let's be for real. So kounye a m ap pale de mwen menm, Rutshelle, Bedjine, Dena, avèk anpil lòt, tankou Felicia Ross, epi nou ap di m Esther Djapot. Esther pa menm ka chante mizik a se m nan byen non. Mèsi Mike. Non, non, non cheri, Esther pa ka chante avè m cheri. Ban m Esther sou sèn nan, oh please.